It's okay, bobo, it's okay. Sè Rose, se jis se pouse m pa pouse l. Jan m konsidere m tèlman gon amou. E si w kòmanse viv ak Sè Rose, w ap wè jan de moun li ye. Sè Rose pale avè m, pale avè m. Li pa gen kon ti pawòl li pa pale avè m. Nou bay blag tout lajounen, m pa janm fè yon jou nou pa pale. Se chak lè m tcheke l, m di l ou gen manje, m konn la m ap voye lajan. De tanzantan m ap voye, si w pa gen manje, pou m voye pou ou. Epi kounya, tout tan m rele manman, manman, se m ap rele l ti pitit, l ap rele m manmi. Men aprè nou vin tèlman byen, m pa menm konsidere Sè Rose te yon zanmi. Li tankou se yon pitit ki te nan soti nan vant mwen. Chak jou l ap di m m renmen w wi, m di Sè Rose ou pa ka renmen m plis ke ou. Sa ki te fè m plezi, lè nou soti avè l, 4 mwa, m pa janm al chante pou tèt mwen. M pa janm, bagay tout moun ka di w, m pa janm kanpe pou m ap vann CD. M pran CD Sè Rose, tout moun yo, m kanpe nan pòt la. M kite tout biznis pa mwen. Mwen nan pòt la, m di, m ap di moun yo, achte CD Sè Rose la, achte CD, di tout moun, sè lakèl sa m pa janm ap fè sa, m di non, fè l pou mwen, achte pou mwen, achte pou mwen, se pou Sè Rose. M te tèlman gon, m santi te gon amou ki devlope nan mwen menm. Yon jou, m wè l te rete la, epi l ap kriye, li dlo sot nan zye l, m fè manje, se manje l vle pou m fè pou li. Lè sezon wè l te rache dan, frè Jan Mak, nou achte vyann kabrit, nou achte bagay, nou blende l pou l ka bwè l. Epi kounye a, yon jou, m wè li ap yon dlo sot nan zye l, men sa w genyen? Li di m pa janm ta panse jodi a se ou menm ki t ap pran swen m konsa. M di non cheri, pa okipe w. Epi kounye a m kenbe li, m di non, se Bondye ki mete m sou wout ou. M di sa se benediksyon pa m pou m ede w, Sè Rose. M di pa okipe w, pa panse anyen, se jis se Bondye ki mete m, se lòm mwen ye, m te dwa pa fè l. Men kanmenm, gon moun ki pou ede w. Kounye a nou la, nou la, nou la aprè, kounye a lè l fin kòmanse reprann pye li, reprann aktivite ankò, moun kòmanse ap rele, lè sa nou di bon, kounye a, fò w lwe kay, fò kounye a. Kounye a vrèman, se kwa nou fè demach, li vin gen kay li, se sa k fè l vin te rete lakay. Men toutan w wè l lakay la, chak samdi, li p ap fè yon de samdi pou l pa monte vin jwenn mwen. Pou nou vin ansanm. Plan nou te genyen. Plan mwen menm avè l te genyen. Li di m konsa, manmi, m pa janm al an vakans. M pa konn anyen deyò a pou m al an vakans, se toujou se chante chante. Li di, manmi, men sa m ap di, m di men sa n ap fè, nou gen plan pou n al Kiba. Nou gen plan pou n al tout lòt kote. M di, li te mande m, m pa ko janm monte bato, gwo bato kwazyè yo. M di, men sa n pral fè, nou toujou al Bahamas pou nou konsè, e nou pa lòt nou prale, kounye a nou pral nan kwazyè a, pou n avè l, li di se jou sa li pa ka rete tann, paske li ta renmen viv, viv sa yo. Ki fè, lò sa te plan pa m avèk Jean Marc, pou nou te fè yon vire al an vakans san sou al chante, paske nou vwayaje nan tout peyi pou n al chante, nou di bon, nou pral pran 2 semèn pou nou vwayaje ansanm, pou n al nan tout peyi pou vakans, pou n al fè yon ti vakans ansanm. So, kounye a, sa va reyalize, m di Bondye mèsi dèske l te mete m sou wout li nan dènye moman l yo. Dimanch, m pale avè l. M gon pastè Amos ki rele m pou Indiana, li gon pwogram, li rele m nan pou pwogram nan. Kounye a, m di l konsa, m ap vin ak tifi m nan wi. Li di m ki tifi? M di pitit mwen an. Li di ki pitit? M di sè Rose. Li di sè lakèt sa? M pa gen pwoblèm, pwogram nan e pou ou li, ou ka mennen sè Rose epi li ta vle vini. M rele l, m di l sa. Li di manmi, m pa, se ou menm ou depi kote ou vle mennen m, m prale. Men, kounye a l voye repons ban mwen. Aprè li voye yon ti kè, nan lendi, m pa voye, m ap pran twò, m pa voye kè a ba ou sè Nadège. Li voye yon ti kè k ap bat. Men m pa t konprann. M pa t konprann poukisa l fè l, epi m di, Jan Mak gade sè Rose voye yon ti kè pou mwen. Epi m eseye rele l, m pa jwenn li. Aprè sa, mwen rete la. Men, mwen konnen 2 semèn avan, sè Rose rele m, li di, Manmi, mwen pral antre nan jèn. M gen 7 jou m pral pale avèk mèt mwen. Paske m santi m fatige. M pral pale a mèt mwen. Kounye a m di konsa m pral fè, li di m si w pa tande mwen, mwen oke, m ap pase youn nan moman nan lapriyè. Kounye a li voye foto l ban mwen. Li voye foto sa yo ban mwen. Epi l di m wè l abiye tou de blan, epi Bib la devan l, tèt li, m ap voye foto sa montre w. Kounye a li di, li voye foto, li di men foto m, se konsa m ap fè, m ap fè 7 jou nan lapriyè, paske fò mèt mwen pale avè m, fò l montre m. Epi vrèman l fè l. Epi byen sè mwen, mwen konnen, eskize m, se m ap kriye paske li bagay la reyèlman, li frape m anpil. Se yon zanmi, e pa menm yon zanmi, se yon pitit. Se pou jan m te santi, m santi se kè m k ap rache. Gen anpil moun k ap rele m, si wè nou pa reponn, m pa reponn, se pa espre m fè, se jis, m jis pa kapab nan moman sa yo. Men, m pèdi yon pitit e yon bon zanmi, paske jan m ap fèk sot fè yon operasyon. M di pitit, apa w pa rele papa w? Li di m, oh, gade m pa rele dadi. Kounye a l di m, fèmen, fèmen manmi, fèmen manmi, m al rele dadi. Kèlkeswa kote nou ye, m pa t kè pou m ta, pou l te granmoun konsa, pou l ap di tout moun men manman l. Men manman l, men manman l. Lè l tout lè l lakay mwen, li te toujou rele manman li. Pou l fè manman konnen men kote li ye, li byen, nou sa Rose manje sa l vle. Nou pale avè l tout nwit, tout jounen. M pa ka fè yon jou m pa pale ak sè Rose. Jodi a, m pa gen sè Rose. Sèl sèlman m konnen travay li fè nan kominote a, m konnen nou p ap janm bliye li. Paske li te fè yon travay Bondye te voye l fè l, tout mesaj li yo. N ap toujou panse avèk sè Rose menm lè li pa la ankò. Men travay li te fè a, l ap kontinye. L ap kontinye. Mande Bondye ka ba timoun li yo fòs. Yo jèn toujou. Pou Bondye ka kenbe anba gras li, espesyalman pou manman li. M te pale avèk manman an, m pale ak sè yo. Pou Bondye ka kenbe. Se sa. E tout moun ki te sipòte li, tout moun ki te konn ap sipòte sè Rose. Nou di moun yo, tout moun mèsi paske reyèlman nou pèdi yon bon zanmi. E kòm etan done nou konnen li t ap travay sou tè sa, lè mèt li rele l, nou dwe ale. Men, m di Bondye mèsi dèske l te fè m gras. Bondye te fè m gras, li te fè m rankontre avè l pou m te konnen ki jan de moun sè Rose te ye. M te santi se yon privilèj, se yon gras pa m. Bondye te mete m o sèvis sè Rose. Nou konn soti avè l, li al vann sede, li konn di manman pran pa w. M di cheri no, manman pa pran, manman se bay li bay. Li di oh, ou pa pran, pran non manman. M di non, menm gaz li konn vle mete nan machin nou. M di no, paske m di m p ap pran gaz nan men w. Kenbe kòb ou. M t ap mennen l Laso. Nou te prale Sendomeng. Kounye a l di, ban m mete gaz non manman. M di non, se timoun, se timoun ou ye. M di e sou se seatbelt m mete sou ou pou w chita, ou pa ka ban mwen lajan. So, se manman ki pou ba w. Lendi, fin pale. Madi, m ap chèche, rele l, rele l, m pa jwenn li. Kounye a m di, sa ti pitit gen? Apa m voye mesaj, ti pitit apa w pa rele manmi, rele manmi non ti pitit. Kounye a m wè m pa tande. Kounye a, se pandan m chita, m chita m di men Jan Mak, sè Woz pa rele? Li di non. M di sa k ap pase la? Li pa konn fè jou l pa pale avè m. Kounye a, se vwa m resevwa yon apèl wi. Se resevwa m resevwa yon apèl wi, jis Boston wi. Sa la ki sa? Ou pran nouvèl la, m di ki nouvèl? M di ki nouvèl? Nouvèl sè Woz. M di sè Woz? Non m pa konn nouvèl non. Epi e lè sa yo lage bagay nan lestomak m wi.